Rete sou videyo sa, pa pase l san w pa gade l. Jodi a mwen pral pale nou de fwi sa ki se grenadya. Nou souvan tande y ap di grenadya bon pou bann, sitou lè w melanje l ak kleren. Ebyen nan videyo sa nou pral dekouvri èske se verite. E m ap tou di nou ki byenfè grenadya genyen sou kò w lè w konsome l. Non pa m se Vilcin Chrisler, sou kont TikTok sa nou pale de relijyon, agrikilti, istwa. Si w renmen jan de kontni sa yo pa ezite abòne ak kont TikTok sa. Byen rapid n ap tounen nan sijè videyo a. Anpil gason temwanye yo di fwi yo rele grenadya a, li fè yo bay yon pèfòmans seksyèl esepsyonèl avèk patnè yo. Èske temwanyaj sa yo se verite? Se sa n pral wè nan videyo jodi a. Pye grenadya a se yon plant ki fè lyann ki gen orijin li nan Amerik di Sid. Li fè pati fanmi plant pasiflò. Gen plizyè varyete grenadya, men se yon sèl varyete nou souvan jwenn ann Ayiti. Yo souvan itilize l pou fè ji grenadya. Li konbat anpil maladi, tankou ipètansyon ateryèl, kansè nan sèten ka. Pou moun k ap di li ogmante eksitasyon seksyèl yo, yo gen rezon. Paske gen anpil ekspè ki ta fè konnen ke fwi yo rele grenadya a gen yon bagay ladann ki rele krizin. Li ogmante to testostewòn lakay gason an. Testostewòn nan se òmon dezi seksyèl kay gason. E testostewòn nan endispansab pou pwodui eksitasyon e li fè materyèl la byen kanpe. Donk si w ap konsome grenadya a san eksè, mwen garanti w ap toujou sòti venkè nan konba w yo. Kesyon tranpe grenadya nan kleren an, medsen yo konseye konsome l ak anpil moderasyon. Mwen bezwen konnen avi chak gason ki pral gad videyo sa. Di m nan seksyon kòmantè a, èske ou deja itilize grenadya kòm zam pou al fè konba? Si wi, di m èske ou te genyen konba sa? Pa ezite kite yon like si w te renmen videyo sa, abòne si w poko fè sa. Pa bliye pase banm love la sou YouTube, klike sou pwofil TikTok la, w ap wè logo YouTube la, klike sou li, l ap mennen w tou dwat sou chanèl YouTube la. Abòne, aktive klòch notifikasyon an. Se te zanmi nou Vilcin Chrisler, m ale n ap retwouve m nan lòt videyo.